Mwen jis p ap kapab. Kisa w p ap kapab fè a, cheri? Mwen p ap kapab lwe l telefòn mwen. Oh, pou, non, talè, talè, poko tann mwen fin ri, bagay la bèl. Talè, e pa t sa w te di talè a, cheri? Kilè w, poukisa w chanje ide? Li konnen trè byen ke mwen m gon papa pitit. Kounye a si m al ba l wè tout mesaj papa pitit mwen, kounye a li gen dwa pa deside kontinye ansanm avè m. Oh. Sa, kòman eksplike sa w di sa? M pa konnen non, cheri. Pou l al, si l wè mesaj papa pitit, enben mesaj papa pitit, kisa l ap ye? Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. E non pa m se Erol, e nou menm? Bon, mwen menm se Guy Jacques. Se Guy. Jean Prof Charles, kòman? Guy Jacques oubyen Jacques tou kout. Ok. Gon kamera la, e ou menm demwazèl? Stéphanie. Stéphanie, gon kamera la, konvèsasyon sa m ap fè avè nou an, li pa prive. Ou wè kamera? Wi, m wè sa. Pa prive nan ki sans? Sa vle di videyo, n ap fè videyo. Pa gen pwoblèm, men ki sòt de videyo? Non, videyo, nòmal, paske se yon tès fidelite m vin ofri nou pou n fè. M pa konn si se yon bagay k ap deranje nou ou pa, nan telefòn yo n ap fè l. Fidelite nou avèk madanm mwen? Wi, yon tès fidelite pou m wè si nou fidèl. Poukisa m oblije fè videyo pou m pwouve ke m fidèl avè l pandan se Non, se pa ou k ap fè videyo, se mwen k ap fè videyo. Wi, kounya poukisa m oblije patisipe nan yon tès konsa pandan li konnen m fidèl avè l? Li konnen w fidèl? Wi, paske l fè m yon maksimòm de konfyans. Men kisa k pase, sa se yon show m fè sou Facebook. E kounye a m toujou pran videyo yo epi tou nou fè tès fidelite, nou wè kiyès ki fidèl, blablabla, nou mete l. Se pa ke w gen obligasyon pou fè l, men sitou se paske m vle ke w patisipe nan show a, paske se yon anbyans li ye, se yon jwèt li ye, ou pa bezwen pran l pou tout bon. Wi, pa gen pwoblèm, men kounye a èske se tès fidelite a m oblije fè menm? Paske. Si w gen yon lòt bagay ou ka fè, m pa gen pwoblèm, ou ka met madanm ou chita la, ou rele yon bon zanmi w, ou mande l yon vye kraze, oubyen si madanm ou ap dakò. Non, pa gen sa. Non, apre n ap di l e t yon jwèt. Non, li pa gen sa. Enben, pa gen pwoblèm, n ap fè tès fidelite a. Tès fidelite a li senp, e se telefòn ou ap debloke, ou gen dwa ba demwazèl la gade l oubyen ou ban m gade l. Kounya, poukisa m oblije pwouve l e nan telefòn mwen ke m fidèl avè l pandansetan li fè m konfyans? Ou pa fè m konfyans? Bon, pa konfyans mwen sipoze fè l la pou m apwouve ke tout bon sa se verite. Ah bon, lè demwazèl la dakò, enben nou fè l wi. Paske isi depi fanm dakò, tout bagay fini. Pa gen pwoblèm, men kounya se l ap fè l resipwòk tou li menm. Enben resipwòk paske nou de a. Sa ki enpòtan cheri se pa w la bat ann fè l. Sa ki enpòtan e pa l la e pa w la tou cheri, e de telefòn yo. M konprann sa w di men w ap gade pa l la anvan. Non cheri pa vre. Kòman w ap gade pa l la anvan? Men ok, fin gade pa l la apre m ap. Non, yo fè m sa plizyè fwa, m pa dakò. M pa dakò jan de bagay koken sa. Nou twò nan mitan lari a. Paske Ti John di m al sou twotwa e si ke w ap bay pa w la anvan, fòk demwazèl la li menm ta aksepte lè pa l la rive pou l bay li. Paske gen moun nan, yo konn fin bay gade lòt telefòn lòt moun nan, apre l di, non m p ap bay pa m nan ankò, m pa nan cho ankò. Donk èske w si ke w p ap fè sa? Èske w onèt ak pwòp tèt ou? Wi, m onèt. M ka poze yon sèl kesyon. Èske ou dakò ke n patisipe nan cho a? Kòmsi. Wi, mwen dakò. Kòmsi kisa? Non, si se sou tès fidelite li konsa l bezwen fè l, m panse l te ka pi fasil pou lè n rive n pase sou sa pito. Cheri, si w mare yo di w fò w ka aksepte fè l ou fini. Ok, se pou demontre m ke w pwouve ke w sensè avè m tout bon vre. Moute non cheri, moute. Men m pa wè pou ki rezon w oblije ap krent konsa, poukisa? E pa krent, men m panse n ta gen lòt mwayen n ka jere sa pito. Cheri, solisyon se telefòn nan. Ale, retire kòd la. Ou pa konn kòd la? Non. Anben, se yon mechanste. Mwen menm tout madanm mwen yo, tout mennaj mwen yo, tout konn kòd telefòn mwen. Bon, kesyon de mechanste, piske chak moun gen pòtab pa yo, chak moun regle bagay pa yo avè l. Kisa w regle a paw la ou menm? Bay aktivite telefonik. Enben ok, eske lè w fin pale a lòt fanm yo, eske w efase mesaj? Non, pa gen lòt fanm. Non, ben pa gen lòt fanm, nou pa, ou pa gen anyen pou pè. M gen yon jump la ki ka wè mesaj efase yo, men nou pa pral nan jump la briskman, n ap gade telefòn yo avan. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Mwen deverye. Ki bò w ta renmen ale? Ou mèt antre nan WhatsApp. Depi w antre, m ap di w ki mo pou tape, epi tape mo bebe la. Ok. Stéphanie e madanm ou, e pa vre? Wi, madanm. Ou wè m gentan konn non w, cheri, ou wè m pa bliye non w? Wi, se sa. Ou yon bon moun mwen ye? Ya. Ok. Ou mèt moute toujou. Èske w konn Nadine, cheri? Non, m pa konn Nadine. Pale l de Nadine. Sa chak moun li pa konnen, w ap di l kiyès yo ye. Wi, cheri, pale m de Nadine. Non, Nadine se jis yon kòlèg de travay. Yon fi? Wi, tout moun ka gen kòlèg de travay. Ou serye, bebe? Bon, yon kòlèg de travay la, se bebe ap banm ki. Ann antre nan mesaj yo. Si toutfwa n ap travay menm kote, panse ke li ka rete an kontak pafwa. Cheri, kontinye pase. Si nou jwenn yon lòt kòlèg de travay ankò, n ap antre nan mesaj yo, n ap met yo. Se pa yon pwoblèm, depi se pa gen twò gran choz k ap pale de serye. Ou mèt pase moute. Èske w konn Esther, cheri? Non, m pa konnen. Bay yon ti esplikasyon de Esther. Esther se yon demwazèl kòmsi pafwa m konn al penyen nan men l, lè tèt mwen lèd. Yon dam ki gen yon sòt de yon salon. Yon dam ou konn al penyen nan men l pandan se tan li konnen m konn penyen. Men ou pa, fòseman ou pa janm gen tan. Ou tande ke m pa janm gen tan? Se tout sa w gen sou telefòn ou ap kache m. Sa pa kache. Li pa, li poko gen anyen mal non, nou poko antre nan mesaj yo non. Se li k ap pale jiskaprezan, moute toujou. Nou pral gade toule 3 non sa yo. Ou mèt ale, nou e 3 non n ap pran pou ou. Ou di youn e penyen, youn se kòlèg travay. Pa efase anyen non. Ok, pa gen pwoblèm. E Marilyn? M pa konnen youn nan moun sa yo. Marilyn se yon zanmi m te gen depi Ayiti, nou toujou an kontak. Ok. Yon zanmi, yon kòlèg de travay, yon moun ou konn al penyen. Kite 3 moun sa yo la, pa efase anyen. E menm si w efase, n ap jwenn yo. Nou pral gade 3 moun pou li tou. Ou konprann? Paske fòk bagay la, fòk li egalize. Prete nou, men telefòn ou ap sonnen. Prete l, fè l pran nou. Non, m p ap kapab. Kòman w p ap kapab? Non. Bon, e mwen menm ki fi ou fè m vin pase tès la la. Ou gen dwa deside fè pa w la, mwen menm non, m p ap kapab. Non, kòman, non, e pa vre cheri. Ou te di m w ap, poukisa? Non, paske m gen dwa pa kapab. M gen dwa pa chwazi fè l. Non, m p ap kapab. Non, e m konnen ou gen dwa pa chwazi fè l, men oparavan ou te di wi. Wouch! Silvouplè, m p ap kapab. Oh, apa w ap fè nou malonèt cheri. Non, se yon kesyon de malonèt ke m p ap kapab. M p ap kapab. Talè, talè. Boo, boo, kòman sa ka fèt la? Kòman w poko konprann? Ou pa wè konsa k ap fèt toujou ke m p ap kapab. Sa vle di? M pa konprann. Kisa w pa konprann nan? M te esplike w tès fidelite a, kisa l ye deja. Mwen jis p ap kapab. Kisa w p ap kapab fè a, cheri? Mwen p ap kapab. Ba l wè telefòn mwen. Oh, pou, non. Talè, talè, poko tann mwen fin ri. Bagay la bèl. Talè, e pa t sa w te di talè a, cheri? Kilè w, poukisa w chanje ide? Jis mwen gen dwa p ap kapab. Apa w sere telefòn nan? Wi, mwen gen dwa p ap kapab. Enben, li ka pa gen lòt nèg, wi, ka e telefòn nan. Ou gen lòt nèg, cheri? Non, se pa yon kesyon. Li konnen trè byen ke mwen m gon papa pitit. Kounye a, si m al ba l wè tout mesaj papa pitit mwen, kounye a, li gen dwa pa deside kontinye ansanm avè m. Oh. Sa, kòman eksplike sa w di sa? M pa konnen non, cheri. Pou l al, si l wè mesaj papa pitit, enben mesaj papa pitit, kisa l ap ye? Men tèl bagay m gen pou timoun nan. Gen konvèsasyon ke m p ap dakò pou l wè ansanm avèk papa pitit mwen. E mwen menm ou fè m dekouvri telefòn nan. Cheri, sa se ou menm, bon, m te bezwen wè tout sa ke m te bezwen wè yo. Talè, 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 talè. Enben l egare, paske m poko fouye po la byen. Ou egare cheri. Se 3 non m ap gade pou ou tou aprè m pral fouye po la, ou mèt prete non. Imajine w si m wè plis toujou, kisa mwen, ki reyaksyon m kounye a? E ki reyaksyon mwen? Non, m p ap kapab non. Talè, talè, talè. Non, pa manyen m, m p ap kapab. Non, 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 non. Poko, lage l. M p ap kapab. Vini, cho a poko fini. Kote w prale cheri? Oh, bon, m p ap kapab. M p ap ka rann li sèvis sa. M p ap kapab. Pa deplase, pa deplase. Pa double pi elegan. Non, misye byen fè l, e fanm nan k ap dedouble. Bon, m gentan antò, m gentan antò wi frè. Enben, kòm se kondisyon k bat kòk, ou te gentan di wi, wi se wi, w ap oblije. Enben ok, kounye a m chanje lide. Mwen chanje lide. Lè w fin wè pa l la, ou chanje ide. Wi, m chanje lide. Sa m te bezwen wè, m gentan wè 3. Bon, si m wè plis toujou menm. Enben, pa gen. Ban m poze w senp kesyon. Si se sèl papa pitit ou a genyen w ap kominike avè l, poukisa ke ou pa ka ban m wè telefòn nan? Depi lè fanm dabò. Fanm dabò, m pa ka ba w wè telefòn nan. Sa vle di l gen papa pitit li ka gen lòt tou. Wi, m te konn papa pitit. Se pa yon kesyon non, m pa gen lòt. Papa pitit la ka yon bon nèg wi. M la m klè. La m klè ke non, m p ap kapab ba l wè telefòn nan. Pa gen pwoblèm, li te toujou pale m de papa pitit la, men se sèl papa pitit la li genyen pou kounya. Sa w panse Ti John? Papa pitit la yon bon nèg wi. Enben, e sa k fè gen de moun yo konn di non, m pa bezwen fanm a pitit. Kit li te bon moun, li pa t bon moun, jis m pa ka ba l wè telefòn mwen. Yo toujou ap al wè papa pitit yo. Èske ou konn kite l al wè papa pitit li? Èske li konn soti li di w l al wè papa pitit li? Sa poko fèt? Bon, sa poko fèt, men m konn tande papa pitit la konn voye kòb pou timoun nan. Ah, enben bon, si l di w. Depi w wè m ap pale toujou ap veye m, li toujou gen yon pèchman antre mwen menm ansanm avè l. Enben, si l di w li p ap kapab, pa pèsiste, paske isi, depi w wè fanm di w non, se non w ka tonbe nan prizon, tande frè m. Se te yon plezi, mèsi. E pa bliye, papa pitit la yon bon nèg, tande. Lè w gen yon ti kòb ou mèt voye bay misye tou. Non, m ap pran telefòn nan nan men Alamal, wi, m twò avèti sa. Non, Alamal, men nou p ap ka fè l devan kamera. M pa konnen lè nou rive lakay nou, sa y a fè pa nou. Paske mwen menm se yon show m genyen, li fè koken nan show a. Nou kanpe la. Li p ap ka pran telefòn nan Alamal paske se pa li ki te ban l, e pa pitit mwen ki te ban mwen l. Li p ap ka pran l nan men m. E pa pitit mwen ki te ban m telefòn mwen. Gen nèg ki sanwont, e pa ou non frè pa m. Gen nèg, lòt nèg yo. Se Agina ki sanwont, e li menm ki sanwont paske se li ki anvi konn telefòn mwen. E pa pitit mwen ki te ban m telefòn mwen. M p ap ka ba l wè l. Non, e pa li ki anvi wè l, se nan show li ye cheri, mwen ki te envite l. Men m p ap kapab. Mwen p ap kapab cheri. Ou pa bezwen fè fòs non pou pran l nan men l. M p ap kapab. Se te yon plezi, mèsi paske nou te pase nan show a. Ou tande? Ou mèt pran l konsa wi, baz mwen. Se lavi a e konsa l ye. Gade.